Frè sal la jèn. M te gen menm laj avèk nou. Pou fanmi an, pou madanm nan ak timoun yo. Paske se yon gwo responsabilite. Lè w pran responsabilite pou w di ou mache nan tout peyi Dayiti, ou fè yon kanpay pou w vin prezidan peyi sa a. Volim pwoblèm peyi sa a genyen pou w pran responsabilite sa a, fòk ou pa chita nan palè toutan. Fò w vin gad a zye w, fò w vin tande a zòrèy ou. Si m pa t vin la, m pa t ap konnen gen 30 kay nan vilaj sa la. Vilaj pi wo a gen plis kay. Men, m pa t ap konnen moun sa yo, lè m gade, lè m ap desann nan machin nan, m mande yonn nan konseye m yo, kote dlo moun yo bwè? Nan gade l di m gon pwi la. M di men kote kouran kay yo genyen? Pa gon bout fil m pa wè. M mande kote yon blòk sanitè si moun yo bezwen fè bezwen yo, si moun yo lè yo bezwen benyen kote, m pa wè. M pa wè sa yo. Sa vle di si m pa t vini, m pa t ap konn sa. Se paske m mache m vini m wè l ak zye m. Mwen fin wè yo avèk majistra, avèk depite a. Nou pral travay pou ke moun ki rete nan vilaj sa yo se moun menm jan avèk mwen yo ye. Se moun, se moun menm jan ak gwo ofisyèl sa yo ki vin la nou ye. M pral travay avèk majistra a, avèk depite a, pou ke m pase enstriksyon bay premye minis lan, minis ki konsène yo, direksyon dekonsantre ki konsène yo, pou ke travay sa yo, yo fèt, pou ke vilaj la, menm jan jodi a, n ap monte yon pwojè jis Lèziwa, pou nou mete kouran nan Lèziwa avèk solèy, avèk van, san gaz. Menm jan gen anpil lòt komin nan peyi a, m tande maten an yon depite sou radyo ki pale de sa. Kòmanse gen kouran 24 sou 24, yo mete yon sistèm kote ou kapab itilize kouran menm jan avèk kat telefòn. Mwen menm, m pral travay rapidman pou ke nou menm nan vilaj sa a bezwen primè sa yo. Sa k rele dlo potab, elektrisite. Pou n ka jwenn li tousuit. M ap rete an kontak a depite a ke nou pale souvan. Fò m di nou, moman sa a, peyi Dayiti gon chans, gon moun ke Bondye chwazi mete nan tèt peyi a, pèp la, ki prezidan jodi a, ki pa vin goumen a pèsonn. Depite a nan lòt pati, mwen menm mwen pa nan, m pa sou menm pati ak li. Men jodi a fò n kolabore ansanm. Fò n kolabore pou nou menm. Kòman kounye a pou n jwenn anyen nou menm k atè a k anba a? Si pou n jwenn yon bagay, fò mwen menm a depite a nou ansanm. Fò mwen menm a majistra a nou ansanm. M ap kolabore ansanm avèk yo. Pou ke vilaj la, jan m di li, tounen pou m tounen bò isit la. Fò m tounen pou nou vin di mèsi. Sa m di yo, fòk yo fèt. Paske lè w se prezidan yon peyi, se sa k pou fè ke pèp la, li kwè nan vòt li ke l sot ba ou a, se lè ou sèvi l, ou tounen sèvis la ba li. Mwen vini nan vilaj la avèk Doktè Abe, ke nou wè ki la, ansanm avèk nou. M sot pase nan sant kote li fè yon sant eklozyon ke li gen kote ti pwason an, sa yo rele alven an, li pwodui yo pou vin mete nan kaj yo la a, pou nou menm, gen anpil nan nou ki ap travay la a, ki ap okipe ti pwason sa yo, ba yo manje. Lè yo gwo, apre 4 mwa, yo vin chèche yo, tiye yo, pou yo vann nan gwo lotèl, nan gwo makèt. Kote nou chita la a, nou pa konn konbyen gran nèg ke nou bay manje. Nou pa konnen. Lontan, se gen dwa nou t ap tann se gran nèg la ki pou pot ban nou, jodi a nou kòmanse ba yo manje. Mwen vini pou m ankouraje travay sa, aktivite sa. Se sa k fè m mande minis agrikilti a pou l kanpe pou nou wè l. M mache ak tout minis agrikilti a menm. Li la. M mache, men minis la, men l la, ak agwonòm Badio m ap mande pou l fè yon avanse ki se responsab pèch nan ministè de l'agrikilti. Mesye, se pou yo wè nou, se pou Leta n ap travay. Pase devan pou kamera wè nou tou. Fò yo wè nou paske se pou Leta n ap travay. Mwen menm, lè m deplase, chak moun nan domèn pa yo, yo deplase avèk mwen. Men minis agrikilti a, men se direktè Badio ki reskonsab pèch nan ministè agrikilti. Mèsi, mesye. Sa vle di, yo menm yo vin la a, m pa ka deplase kòm prezidan si moun ki responsab pou fè swivi nan sa m ap di yo pa la. Se sa k Leta a. Leta a, m se chèf Leta, m la pou m veye. Moun sa yo la pou yo egzekite. Yo menm, se pou sa yo la pou sèvi nou. Dayè, se pou sa nou ba yo travay. Mwen di Doktè Abe, o pli wo nivo de Leta, nou pral kontinye akonpaye w. Menm jan m ap remèsye l'USAID, mwen konnen ki fè anpil efò avèk Doktè Abe ki fè ke eklozyon sa a, eklozyon modèn mwen sot wè, sa vle di kote yo fè ti pwason yo pou vin mete nan lak la, gen anpil kout men ke usaid te bay. E poutan maten an m pa t menm konnen. Pandan m ap inogire on zòn franch, mwen te di se pa blan yo ki gen pwoblèm ak nou. Se pa moun k ap ede nou yo ki gen pwoblèm, se nou ki gen pwoblèm nan paske lè moun yo vin ak kòb la, si w pa. Être son collaboration à travers. La GF Construction se fait le plaisir et se réjouit d'être présente en ce jour pour participer à l'inauguration du projet tant ambitieux et prometteur que celui de la zone franche de Vigneron, située à Roche-Blanche, Croix-des-Bouquets. Nous nous réjouissons d'avoir été choisis par le groupe dynamique de Palma Parel SA et sommes fiers de participer à l'essor économique et social d'Haïti. Nous sommes d'autant plus fiers d'avoir introduit depuis tantôt 20 ans un produit de qualité qui est celui de la Star Building Systems, le géant par excellence des structures métalliques préfabriquées. Messieurs les membres du Conseil exécutif de Palm Apparel SA, nous avons de quoi être fiers de vous. Votre dévouement à l'excellence, votre détermination à la réussite, votre contribution inébranlable au progrès de notre pays et votre participation inéquivoque au développement social et économique de toute une région font de vous un pilier pour notre économie. Nous admirons votre capacité d'action, votre volonté à bien faire et votre acceptation à relever un si grand défi. Si vous le faites, tout est donc réalisable en Haïti. Vous en êtes bien la preuve. Au staff de la GF Construction, à l'architecte Jerry Fombrun, vice-président de la compagnie et concepteur de ce projet qui n'a rien à envier à ceux d'outre-mer du même genre, à Monsieur Johnny Louis, ingénieur civil, résident du projet, participant inlassablement aux prouesses de génie et de mise en œuvre que vous constatez aujourd'hui. Enfin, à tous les autres ingénieurs, sociétés ou membres actifs ayant participé de près ou de loin à l'élaboration et au succès de la réussite de ce méga projet, je vous félicite vivement et vous invite à continuer de relever ces grands défis que nous continuerons à rencontrer sur notre chemin. Inauguration d'une zone franche privée. Je dis d'une zone franche privée. Comme le PDG vient de le dire, la loi de 2002, de juillet 2002, je parle du code des investissements, et je salue la présence de la directrice du CFI qui est là aussi. Moi, votre serviteur, président de la République aujourd'hui, je me suis battu pendant 10 ans pour créer une zone franche à partir de cette loi. Mais ce n'était pas une zone franche industrielle, je veux parler d'une zone franche agricole. Après 13 ans, cette zone franche a vu le jour au nord-est d'Haïti. Et maintenant, je sais qu'il y a plus de cinq zones franches privées agricoles à travers le pays. En termes de zones franches industrielles, les industriels haïtiens devraient attendre plus de 8 années pour commencer à créer des zones franches privées à travers le pays. Je fais ce point justement pour vous dire qu'en Haïti, la volonté politique compte beaucoup, pour ne pas dire elle est indispensable à l'épanouissement, au développement du secteur privé de ce pays. Je suis là ce matin pour dire au peuple haïtien et au monde entier que l'État est au service de l'économie aujourd'hui. C'est pas possible pour qu'au plus haut niveau de l'État, il y a des gens qui représentent des blocages pour l'émancipation, le développement de l'entrepreneuriat en Haïti. Je suis prêt pour jouer le rôle de facilitateur, le rôle de régulateur que l'État doit jouer. En tant que chef d'État, je suis là pour faciliter, pour réguler, pour faire la promotion de l'investissement privé. Je suis à Dineron ce matin, justement pour vous dire, membres du secteur privé, investisseurs privés haïtiens et étrangers, Haïti est aujourd'hui sous un nouveau leadership. Un leadership éclairé, un leadership progressiste, un leadership qui ne travaille pas pour un clan, mais un leadership qui veut travailler pour la nation tout entière.